Yon lòt fwa ankò n ap salye tout moun ki pral gade videyo sa a. N ap di apredi, paske jodi a se dimanch. Jou Danmbala Wèdo Tokanmi Waze, jou Granmèt la, jou Ayida Wèdo. N ap salye tout moun, n ap di w byen branche. E videyo sa pral fèt pou ou, kote ke jodi a nou pral pale, jan n te pwomèt li, de vodou. Nou pral kontinye pale, nou pral kontinye analize ansanm, kote chak moun ap gen dwa reyaji apre sou paj la, w ap kite kesyon ke w vle, e w ap ka pale pawòl ou vle, neyanmwen pou nou kapab avanse ansanm. Men anvan nou antre nan deba a, nou pral fè yon ti chante. Nou konnen nou menm nan lakou Savann Kare, nou chante anpil, e nou renmen chante chante lwa yo nan vèsyon nou menm nou wè l. Donk, m ap envite Joana Joe Aida pou l kòmanse chante pou nou, paske nou konnen l gen bèl vwa, nou kwè nan li, e nou ta renmen tout moun wè bèl vwa sa a. Ayibobo! Gran Azili wo, ala kriye timoun y ape kriye. salye ankò lòt fwa, sou lobedyans Danmbala Wè Doto Kan, Miwaze, gran architèk la, gran mèt la. Nou antre lakay ou, nou antre sou telefòn ou pou n pale jodi a. Nou te kòmanse avan yè, nou te di w sa ke paske entènèt t ap ba nou pwoblèm, nou te oblije kanpe, nou te pwomèt ou ke n ap tounen pou n fè videyo sa yo. Jodi an se premyè videyo ke n ap lage. Kote ke nou pral pale de vodou ayisyen an. Paske anpil bagay w tande n t ap pale de vodou an, nou t ap pale de feblès vodou a. Men anvan n antre nan feblès vodou an, nou pral chèche konn ki rezon e kisa vodou a ye dabò. Anpil moun, nou tout tande l e se yon verite, vodou ayisyen an, yo retrase l apati de 1791 nan seremoni Bwa Kayiman. Nou pa di w ke se premye fwa nan listwa vodou ayisyen an, kote ke yon gwoup moun te rasanble pou te fè yon seremoni. Alò, se te yon reyinyon politik dabò sur l'esclavage, sou pwoblematik esklavaj la, e ladan l, yon seri de moun ki te konn vodou deside envoke lwa yo. Men, nou pa pral tante kòmanse orijin vodou ayisyen an la, nou pral kòmanse deja depi nan kesyon lesklavaj. Paske nou tout konn sa, Ayiti se te yon tè ki te okipe, alò, il sa a te okipe byen avan veni espanyòl yo. E lè yo vini, yo jwenn pèp nou te rele Tayino ki te la. Yo vini apre sa, nou kòmanse apati de trèt dè nwa, nou vin nou menm vin vini ki sòti de Lafrik. E se la Afriken yo kòmanse vini, nou kòmanse etabli nou la sou il yo nan divès peyi nan Karayib la. Enben, sa pral fè nou konprann yon ansanm de bagay sou istwa vodou ayisyen. Paske pou w metrize yon bagay fò w konn istwa l, orijin li, kisa ki konstitye l. Paske nou toujou retrase istwa vodou nou apati de Lafrik. Nou pa di w ke se youn nan erè ke n fè. Nou menm Ayisyen, deja, nou se yon pèp, nou ta ka di melanje. Se plizyè nasyon ki bay. Nou sòti ann Afrik, lè n vini, n te jwenn yon ansanm de Tayino ki te gentan la, byenke yo te prèske disparèt, men nou jwenn tras yo kanmenm. Men, okou de esklavaj, pa bliye ke nou menm, nou te kolonize pa lè Fransè, dè Zespanyòl dabò epi lè Fransè, ki vin ba nou yon melanj de pèp afriken an e pèp oksidantal la plis Tayino ke n te jwenn la a. Ki fè ke nou, nou vin on pèp on ti jan triyangilè. E se de la tou ke nou pral pale de vodou ayisyen an kòm on etan yon kilti triyangilè nan kesyon mistik. Paske nou sòti de Lafrik avèk tout ansanm de konesans ke n te jwenn de Lafrik ke n te genyen, konesans manman nou, se la nou di l'alma mater, e nou vin la. Lè n vin la, nou rankontre avèk Tayino nan mawonaj, nou rankontre avèk yo, yo ba nou on sètèn konesans. E Fransè yo ki te la a, Ewopeyen yo, kite yon seri de bagay pou nou ke nou konsidere tankou yon seri de aki. Sa vin fè ke nou se yon pèp triyangilè, ki vin fè ke mistik nou an tou vin yon mistik triyangilè. Sa vle di nou gen konesans Afrik la, melanje avèk sajès Tayino yo, sajès nou ta ka di ansyèn sivilizasyon ki te nan Karayib la, donk n ap konprann ke n ap pale dè Zenka, dè Zarawak, yon ansanm de sajès ke n te jwenn ki se de moun ki te trè avanse nan kesyon mistik, plis maji ewopeyen an, kilti ewopeyèn nan k antre nan nou ki vin fè ke nou se yon pèp apa, sa vle di nou vin yon pèp ki yon ti jan diferan. E nou pral benefisye lòt avantaj jewografik ki se pozisyon il nou an parapò a triyang lan nou rele triyang Bèmid oubyen yo rele triyang Atlantid lan, nou pozisyon nou parapò avèk Latlantid. Ki vin ba nou yon rezilta de sa n ye jodi a. Apati de nesans pèp sa a, tout moun vin kòmanse pa konprann ke nou menm antank Ayisyen, nou gen yon istwa ki dwòl. Nou pa pale de revolisyon, de jan n bat fransè yo, n mete yo deyò. Se pa sa. Nou pral antre nan kesyon mistik la. Mistikman, nou gen nan nou san plizyè pèp k ap koule. Se twa kontinan ki bay pèp sa n ye la jodi a. Nou gen Lafrik, nou gen Lewop e nou gen Lamerik. Donk se twa kontinan, donk n ap pale de maji triyangilè. Apati de twa kontinan sa yo, nou vin genyen twa dimansyon, paske n ap pale de egregò, pa bliye ke egregò a konstitiye de ansanm deleman ki sòti, ki vin antre e ki vin fè yon sèl. Donk nou sòti avèk yon egregò ann Afrik, nou vin la avè l, nou vin yon egregò ki se lè Tayino, nou melanje l, epi plis egregò fransè a ki vin fonn avèk pa nou an, sa ki vin ba nou fòs sa ki fè n ka reyalize 1803. Enben, nou vin rete yon mit, e se mit sa a ke y ap konbat depi plis ke 200 zan. Paske mistikman nou vin reprezante yon pwoblèm, paske se kòmsi fòs nou vin posede a vin enkontwonab. Se sa k fè, apre 1804, nou antre nan yon dinamik, lè n fin asasine lanperè an 1806, nou vin yon pèp ki lage a nou menm e n ap chache nou. Men pa bliye ke vodou nou pran nesans nan mawonaj. Se nan mawon n te konn fè tout sa n ap fè. E n pa t janm yon pèp ki te lib pou n te fè lèchoz, paske n te toujou ap kache sa n ye, paske n pa t ka reyini. Dayè, premyè grann reyinyon te fèt an 1791, se nan mawon n te ye toujou. Apre 1804, nou vin toujou genyen sa n rele, se vre nou sòti avèk kolonyal, sistèm kolonyalis politik la, men n rete nan kolonyalis sosyal e relijye, paske katolik la te toujou la e se li ki te toujou ap domine. E nou toujou kontinye fè vodou a nan mawon. Jiska jodi a, paske se lèzane 80, avèk batay ke ansyen yo mennen, moun ki te la yo ki ba nou jodi a yon ansanm dasosyasyon ki mennen ki fè ke jodi a nou ka fè vodou libreman. Vodou a te toujou kontinye mawonaj. Sa fè ke nou pa janm gen on fwa gen tan pou n te aprann konprann sa vodou nou an ye. Nou toujou ap di ke vodou se yon kesyon de leve jwenn. Wi, akoz de sa nou ye, pèp triyangilè sa menm, de dimansyon mistik triyangilè nou genyen an, nou gen yon ansanm de don nan nou ke lòt moun rele de zanomali. Sa vle di yo di nou se de moun ki anòmal. Paske kesyon de posesyon, kesyon de koneksyon ak lwa, de trans lan, nan yon tan yo te konsidere sa kankou anomali. Sa vle di nou se de moun ki anòmal. E gen yon seri de bagay syantifikman yo pa ka pwouve, e tout sa lasyans pa ka pwouve, se yon anomali li ye pou lasyans. Ki fè ke pandan anpil tan yo fè anpil rechèch sou nou, sou sèvo nou, sou kijan n ye, paske yo te prevwa ke kesyon trans lan ta pral ba nou pwoblèm de la trouble de la personnalité, paske gade byen pou wè lè yon moun gen lwa, ou pa konn, gen de, lontan moun nan konn gen lwa oubyen jiskaprezan, gen de fwa l gen lwa ou pa menm konn si l gen lwa menm. E lè yon moun gen anpil lwa, sa vle di l gen plizyè pèsonalite k ap travèse l chak tan. E legliz katolik te kòmanse etidye kesyon an, pandan anpil tan yo eseye eradike sa a, jiskaske yo vin pa konprann li ankò e rive yon lè, lè gen stigmatizasyon ki antre nan legliz la li menm, yo kreye lasyans ki rele parapsikoloji pou eseye etidye fenomèn paranòmal sa yo. Poukisa? Nou se yon pèp ki fèt avèk yon konstitisyon espesyal, paske pa bliye antanke pèp ibrid ki gen yon pakèt melanj, fizik nou menm, sa vle di nan ADN nou vin gen yon seri de kòd k antre ki vin fè ke nou diferan. Se sa k fè ke nou menm glann pineyal nou, glann sa ke n gen nan mi tèt nou an vin pa fonksyone menm jan avèk tout pèp ki fè ke nou gen yon koneksyon espesyal. Men koneksyon sa sou fòm de don, li merite ke n konprann li e konn kijan pou n fè l pwogrese. Paske w ap pale de tradisyon, tout tradisyon fèt pou yo devlope, pou yo amelyore, pou yo grandi. Enben jodi a nou menm sa k rive se ke jiskaprezan nou poko janm rive konprann vodou a nan tout dimansyon l ye e nou kontinye fè vodou grann nou, gran grann nou te konn fè paske li pa t gen lòt mwayen pou l te fè l se konsa se don l te jwenn atè a lan li pran l, sa li jwenn li pran li travay li daprè sa k otou de li san l pa t janm chèche konprann li. Jodi a Pratik sa yo n ap kontinye fè a, yo gen de enpak. E se enpak sa yo ke jodi a nou pral eseye konprann sa yo vle di. Pandan n ap antre konprann enpak la, pa bliye ke gen de siy ki vle di lamaji oubyen mistik inivèsèl. Paske anpil moun tante demake vodou de mistik. Vodou se mistik e l fè pati de linivèsalite tankou tout rit mistik. Sof ke li gen pwòp pratik pa l. Tout pratik mistik reprezante anpil fwa, nou konn wè sa pa yon pentagram, yon etwal 5 pwent. Men anpil fwa, pwent etwal 5 pwent sa toujou ba anlè. Sa vle di, se yon mistik kote ke gen 4 eleman yo ki reyini, plis letè, sa vle di nou rele enèji prensipal la oubyen gen anpil moun rele Bondye, whatever jan yo rele l la, ki ba nou yon 4 eleman yo plis sa, se ki vin konstitye lòm, E se lòm k ap monte vè la pèfeksyon, sa vle di lòm k ap chache vin miyò chak jou. Men nan vodou, nan pratik mistik nou an, nou menm nan vodou, nou vin rive yon kote nou pèdi. Paske, lè vodou a vin twò fò, pa bliye ke esklavaj chèn nan sòti nan pye nou, li sòti nan ponyèt nou, men ret nan tèt nou. Gon ansanm de mit yo fè antre nan vodou a, pou vin fè n kwè ke vodou n ap fè a se yon bagay anòmal nèt. Se dyab n ap fè, se satan n ap sèvi, nou pa nan Bondye ditou, e ke nou se de moun ki nan move chemen. E pa la, mesaj yo vin ap veyikile nan tèt vodouizan ki te an pwovens yo, ki nan zòn rekile yo, vin fè yo kwè on seri de bagay. Sa k vin ba nou ke jodi a, ou gen on seri de moun nan vodou ki kwè ke depi l nan vodou, l pèdi nanm ni. E sa fè anvan vodouizan mouri, l chache konvèti pou l ka sove nanm ni. Donk, gen on seri de bagay ki enpòtan pou n dekouvri jodi a. Triyang nou an, nou vire l tèt anba. Ki vin ba nou jodi a yon pwoblematik grav ke nou dwe korije. Kote ke jodi a fòk nou aksepte vodou a pou sa l ye. Fò n aksepte vodou an pou sa l dwe ye. Nou pa ka vle fè lwa yo, jan n t ap di l sanble avè l. Paske lwa yo se de divinite. De enèji ke n dwe ki la pou mennen nou atenn dimansyon nou. Paske tout pèp atenn dimansyon pa relijyon, pa kilti yo. Nou menm se kòmsi kilti pa nou an, on dirè n anvi kenbe n sou bak paske pratik n ap fè a, nou itilize vodou a menm jan avèk prensip Bwa Kayiman paske nan Bwa Kayiman nou te toujou gen chèn nan pye nou, nou t ap goumen pou libète. Men apre 1804, nou te dwe pran yon lòt dimansyon nan vodou a ke jiskaprezan nou poko pran. Nou rete toujou nan batay e batay la piske n pa gen moun anfas nou pou n goumen, n ap goumen antre nou. Donk, jodi a fò n chanje pratik mistik vodou a. Jodi a fò n elve dimansyon nou, paske se vre ke gran gran nou potko konprann sa k lwa a, li pa t konprann ke Èzili Dantò se te matris inivèsèl la, se te lwa k ap mennen peyi a, la gardienne de ce pays. Men jodi a nou menm nan mezi pou n konprann sa. Paske jodi a, nou pa sèl nou menm k ap fè vodou e fò n chache aprann konprann sa vodou a ye. Jodi a jiskaprezan etwal nou an, nou kenbe l tèt anba lè n ap fè lwa yo sanble avè nou. Lè w ap esplike ke lwa se yon ti madanm ki te ret nan tèl zòn, ke Èzili Dantò te nan esklavaj. Non, nou ka toujou pale de kilt ansestral lè n ap onore zansèt nou atravè lè gad. Men lwa yo se de divinite, de gardyen ki plase depi anvan n te vin sou latè, yo te gentan la. Lè n vini, n vin avèk de zenèji ki akonpanye yo, men n vin ranfòse l. Men lè gardyen yo te toujou la. Donk, jodi a fò n rive konprann sa a e pou n ba lwa yo plas yo. Pa egzanp, lè n di Danbala wè Dotokan, pou anpil lòt kote, gen anpil kote ou pale de Danbala, chez les frères maçons, ou pale de Danbala de Tijan. Men Danbala gon lòt sans paske yo menm se le dieu soleil, se limit pou moun atenn nan pou n al pi wo. Men nou menm nou pa konprann li konsa paske Danbala son koulèv. Se vre ke nan dimansyon Danbala li gon kote li son koulèv. Lè sa nan dimansyon imen an. Men fò chèche konprann ke Danbala ka gen nenpòt 7 dimansyon. E lè n sòti nan premyè dimansyon an ki se dimansyon koulèv la, fò n monte nan dimansyon solèy la tou kote n ka fè fas avèk lalimyè. E se sa k enèji Danbala, se mennen nou vè lalimyè. Donk jodi a nou gon pwoblèm nan pratik vodou ke n ap fè a. Paske pratik vodou komèsyal la, li vin mete n nan yon dinamik kote n rete nan wanga maji a sèlman. Nou ka toujou fè wanga, nou ka toujou fè maji, men vodou pa ke maji e wanga, paske vodou se yon syans. Se syans ki pèmèt nou dekouvri rapò nou avèk lanati, se li ki pèmèt nou dekouvri rapò nou avèk moun ki otou de nou e kapasite n genyen pou n reyaji sou lèzeleman. Donk se yon ansanm de bagay ke jodi a n ap bezwen dekouvri atravè tout deba ke n pral fè nan jou yo. Pou konprann ke lwa yo, nou pa mete yo nan plas yo. Paske kouzen minis finans, minis edikasyon, nou pran l nou mete l nan Sent Izidò, nou pran l nan katolik ki se li menm yon enèji, m pa konnen, yon sen k ap fè pelerinaj. Tandike kouzen ap travay di lundi au vendredi, li vini lakay li le vendredi, li pote machandiz pou samdi. Se sa l prensip granmoun yo kite pou nou. Se vre atravè granmoun yo nou ka konprann lwa yo, men se pa granmoun yo ki te lwa paske se de prensip inivèsèl ke lwa yo ye. Prensip agrikilti egziste tout kote, gen pèp k ap fè agrikilti, men pou nou, nou rele l azaka. Men gen lòt kote l rele lòt jan. E nou gen nan nou de tras de ansyèn sivilizasyon yo. Nou pale de Lafrik, nou pale de Lewop, nou pale de Lamerik. Sajès sa yo jodi a nou dwe ka itilize yo pou n fè maji, pou n fè espirityalite nan yon lòt nivo. Kidonk nou menm nan lakou Savann Kare nou di w yon bagay. Nou pa mande w dakò a sa n ap di a, men nou mande w al fè rechèch sou sa n sot di yo. Al gade pozisyon jewografik Ayiti. Al gade kote nou sòti kòm pèp, melanj nou ye kòm pèp la pou w ka eseye konprann sa n ap di w la. Jodi a li enpòtan, premye sa nou di jodi a, ann sòti de prensip nou ye la jodi a. Prensip fè mal a vodou a pou n ka fè l vin konstwi pèp nou an. Paske nou sòti nan yon prensip linè an Afrik. Se vre ke Lafrik nan la manman tè se sou prensip linè nou te ye, men pa bliye ke nou benefisye de prensip solè de loksidan, ki se yon lòt tip de maji, plis la sajès dè Karibeyen. Donk, sajès karibeyen se yon sajès syantifik li ye. Paske gen yon seri de vestij syantifik yo dekouvri la, Pewou, yon seri de peyi, kote sivilizasyon maya yo te chita. Se de gwo bagay. E yo nan nou jodi a kòm vodouyizan. Men, lè n chita, n ap pale vodou, epi se frè nou n ap kraze, se vodouyizan n ap kraze, nou pa rann vodou a sèvis. Lè n chita se vodouyizan n ap eksplwate, nou pa fè pi bon pase Leta non k ap kraze peyi a, kraze nèg k ap eksplwate peyi yo non. Paske jodi a manbo a ougan vin osi mechan ke gouvènman, ke moun n ap di, ke oligachi n ap pale a. Paske lè n ap kraze popilasyon an, nan pa pèmèt li grandi, lè sa a, nou poze pwoblèm. Nou alèz jodi a pou n pale, paske nou konn sa n ap di. Nou pa ka pale anpil, paske nou pa ka fè videyo a twò long, men n ap fè l plizyè sekans. Jodi a n ap di w yon bagay. Gade byen al chache konprann nan vodou ayisyen an. E se ou menm ki fè pandan yon tan, lè frè mason, lè frè mason te minimize vodou a. Jodi a, tout frè mason ap chache vodou. Lontan, nou di n pa t gen lwa, lwa nou fèb. Wi, se vre, n pa bay Gregwa enèji. Men jodi a, gen yon seri de lwa wè n pa gen kapasite pou n sèvi avè yo, se paske moun ki konnen kapte enèji sa yo. Moun ki gen lajan, ki gen konesans, se yo k kapte enèji sa yo. Jodi a, lè w bezwen Dantò, li difisil pou nou menm ti malere jwenn, paske nou pa konn sa pou n fè pou n rele Dantò. Nou pa konn sa pou n fè pou n rele Agwe, ni Lasirèn. Paske lwa sa yo pa lwa w ka bay manje atè nenpòt jan vre. Se de lwa ki mande de bagay enpòtan. Ou ka ba yo senp bagay, men gen de onè pou bay lwa ke nou menm nou pa ba yo. Jodi a, moun k ap fè komès nan peyi a, lè gran komèsan kapte enèji Agwe, Dantò, pou yo kenbe enèji e pwisans komès la nan men yo. Nou menm nou chita n ap mande, paske nou di kou ya nan men nou n ap mande, e se konsa nou redwi minis finans nou an ki se kouzen. Nou vin ba w yon premye apèsi de sa n pral fè a. Pou n di w ke nou pral chèche konprann vodou a ansanm. Nou di w deja, nou se yon prensip triyangilè. Nou pa afriken sèlman. Nou sòti de Lafrik. Nou gen Ewopeyen, plis nou gen Karibeyen. Sa vle di nou gen 3 pwisans nan nou ki ka pèmèt nou al pi lwen. Men, fòk nou itilize pwisans solè lalin nan ke n sòti an Afrik la, pou n melanje l avèk pwisans solè la ke n jwenn nan men Oksidan yo, Oksidanto yo, pou n mete l avèk sajès e syans Karibeyen an pou n konstwi peyi sa. Paske tout jan n pa leve vodou a kote l ye a, jan n pa sispann fè ti bagay lèd, joure tout lajounen, pratike move vodou nan fè moun pè, nou p ap sòti kote n ye a. Donk, nan non Danmbala wè Doto Kanmi Waze, nou di w apredye. Kenbe sa toujou, n ap tounen madi pou n vin pale de lwa nou yo, de dimansyon lwa yo, de Dantò ki se manman latè, de Obatala ki se prensip di fe. Pou konprann sa l vle di, kiyès ki metrize do de simbi an de zo a. Se pa de ti lwa ke w ka jouke yo ye, se de enèji pwisant de gardyen ki egziste byen avan depi latè t ap fèt. Donk, sou sa n ap di tout moun, apredye, bon kouraj. Ou menm ki te pè vodou, n ap di w kenbe la, paske sa w te panse de vodou a e pran fòs fènwa l ye, se ladan l ki gen limyè e se nou ki gen espirityalite. Apredye ankò lòt fwa, mèsi, a la pwochèn. Apredye.